Oh, dò. Bertine? E nan do m malad, e pa nan devan m non. E pa nan devan w non, men do w genyen se yon bagay ki reflekte, ki reflekte, fò m wè kote doulè a soti. Men dòk, ou te ka met bagay la nan tèt mwen, dòk. Men, bay kò gerizon pou kò nou, bay kò gerizon pou kò nou. Bay kò gerizon. Pou pi krache non, poukwa m ap fè bagay pou ou, nou ap fè enferyè. Oh, Bèbè, oh, sa gen la fanmi, byen frè. Ki koze yi menn? Pa sonè sa menn. Monchè menn, madanm mwen menn, madanm mwen papa menn, te gon dan fè mal la menn. M pral lopital avè l la papa. Woo! Wi menn, manzè gon ti dan fè mal la menn. Bon, fò kanmenm, fò m al lopital avè l paske ou konn kòman bagay yo. Eta de sante a fò m tcheke l pou li. Gad, m konprann doulè a men, nan peyi cho sa menn, ou pran lari avè l menn. Ah, kòman sa menn? Men kanmenm moun nan malad menn, fò m soti avè l kanmenm menn. Gad, ban m di w menn, ou pa konn doktè Diakza? Diakza? Wi menn, on patnè m menn. M pa konn misye non menn. Oh, misye gen klinik li pi wo a la. Koz peyi a pa bon menn, misye pa al travay deyò menn, e lakay li li fè klinik li. Men sa k pase? Mennen w kot misye menn. Epi ba misye bay serye, misye jere. Wi, wi, oh, ah, monchè. Misye nòmal, misye ap met bonm sa sou de ti chèz, bay pwòp. Bon sèvis. E men sa k pase, w ap referanse misye menn? Wi menn, m ap, telefòn ou pa sou menn? Non, non, m pa gen telefòn sou mwen la, sa k pase? M ap mennen w kay misye menn. W ap mennen m kot misye kanmenm? M ap mennen w kot misye. Anben, ann tou fè sa, paske se sou wout la m ye la menm. Peyi pa bon menn. Monchè, oh. M konprann doulè a vre, men. Lari a menn. Ann ale menn, ann ale menn, bagay yo anpil. Ah, Reji papa, sèl sa m te ka di w papa, ou wè m ap mennen madanm mwen nan yon lopital papa, ou di m konsa gen yon moun la ki bon, gen yon doktè la ki bon, rele Diakza, misye ap ban m bon sèvis menn. Misye bon monchè, m pa vle w pran lari, lari cho sa menn, pran lari a madanm nan menn, li pa, m ap mennen w kay Diakza. Wi, wi, ou nan enterè m vre, men èske w panse misye bon, misye ap ban m sa sou de chèz? Misye ap ba w bon sèvis. Bagay pwòp, klè. Alèz, alèz. Epi cheri, sa k genyen, nou prale kanmenm? Li malad sou bò sa, li malad sou bò sa. M kwè e de dan k ap fè l mal. Wè bon sèvis sou de ti chèz. Ebyen, sa vle di, kòm ou rive la, jan w di m nan. Dèyè a la, dèyè a la. Paske m ti jan prese. Nan baryè sa m wè la. Wi, wi, wi. Mwen annik vire la. Ou ka mande pou doktè Diakza. Men si w pa jwenn moun tou, annik ale. Ti baryè, wè lòt bò a la, annik antre ladan. Frape. Ebyen, pa gen pwoblèm menm. Ok. Mèsi, papa. A monchè. Ok, ok. Wi! Ki ati? Il ati? Il ati? Oh, e doktè Diakza. Bonjou, bonjou frè m. Oh, genlè w te konnen m t ap vin la. Non, men m se yon doktè, m sou travay an. Ah, ebyen, ann fon ti antre. Sa w gen, sa w gen, frè m, sa w gen? Se dam sa m avè l la, li gon vye dan k ap ba l pwoblèm. Dan k ap fè l mal? Wi, m pa konnen men sa w ka fè pou li. Ah, sa se nan mwal opinyèl wi, dan li, dan ap manje l. Nan kisa dòk? Nan mwal opinyèl dan vire. Ah, ebyen sa w ka fè pou li la menm? Ann ale, ann ale. Men pa bliye, e pa la klinik mwen an ye non. Se de la pwoblèm de sekirite, mwen pran klinik la m mete l la. M wè klinik la pa ta ka la. Ok, ann ale, ann ale, ann ale dòk. Nou ka antre, nou ka antre. Antre. Gade, l ap soufri. L ap soufri anpil. M ba l rezilta. M ba l rezilta nan yon moman. Ebyen, se eskize m wi. Wi, e frè m, bon. M pral fè yon fason pou m voye madanm ou klin de tout fason. E m pral konsilte l, silvouplè, fè yon ti soti deyò pou mwen. Non, kòman pou m soti a? Non, konsilte w ap konsilte li madanm mwen, pa gen okenn pwoblèm non. Lè fini tou, e dan, dan wi k ap fè l mal. Mesye, mesye, lè dan ap fè w mal, e pa de tou fè w mal. Se yon lòt pwoblèm ou genyen ki reflekte dan la mwal opinyè de severe. Inik ki fè dan w fè w mal. Non madanm nan pa gen lòt bagay fè mal non, m di w sa wi, e sèl ti dan li genyen k ap fè l mal. Mesye, al avè l, met al lakay w avè l. Non, an saj, an saj. Men il y a des façons pou pwoblèm. Si m di w m al konsilte l pou ou, ou di m fòk ou la. Ki bagay ou pa konnen? Sa vle di fò m soti. Fò w soti, paske lè dan moun ap fè l mal la, e pa dan ki tou fè l mal. C'est une infection ki soti de la cérébral. Ki moute. Kòman ki bò, ki bò? De la cérébral, de la cérébral. Ki fè dan l ap fè l mal. Fò w soti mwen silvouplè mesye. Soti dan sou ba pou. Wi, avèk Jezi. M etidye pou sa. Se 19 an m fè m ap etidye doktoral. Enben, dòk, w ap bay sèvis wi? Pa gen pwoblèm frè, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri. Ban m rale pòt la pou ou. Wi, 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 wi. Tout moun konnen madanm ou li ye, pa achte w achte l. Fò w fè yon ti tann mwen. E, e, ti pe. Men chita, wi. Chita, chita sou kabann nan. Yeah. Ban m pran chèz la. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Depi kilè dan ap fè w mal? Depi kilè? Depi avanyè wi. Depi avanyè? M santi sa pase fason fason ou pale a pa konsa w te konn pale. Jan w pale a sa fè m santi depi avanyè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Pase bagay la pral grav. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Aprann doktè! Aprann doktè pou bagay ki izi non. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre. Eh! Wè tansyon w, wè tansyon w. Si w pa vin pi bonè w te ka mouri wi. Tansyon tifi a gentan moute wè. Eh. Koupe wè sa. Gade pou wè. M pa fin twò wè. Ou pa fin twò wè, m konprann ou tan wi. Tansyon, tansyon 1320 pa 45. E di ou rete yon vigil pou te mouri. Wè? Yon vigil pou te mouri. Wè 1300 pa 45 tansyon wi. Sa se tansyon twò ba. E pou si l te 3 ou 4000 li ta bon. Men tansyon vin twò ba. E 4000 pou l te, pa 97 pou l te ye. Doktè, apre Jezi se doktè frè. Fò konn sa. Mes frères et sœurs, mes cousins et cousines, mes noms et tantes. Oh Dòk. Nantin. E nan danm wi m malad, e pa nan devan m non. E pa nan devan w non men, men, dan w genyen se yon bagay ki reflekte, ki reflekte fò m wè kote doulè a soti. Men Dòk ou te ka met bay la nan tèt mwen Dòk. Men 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 bay kò bay kò gerizon pou kò nou bay kò gerizon pou kò nou bay kò gerizon pou pou pi krache non pou kò pou map fou bay pou nou nou wap fè enferyè wap fè enterimè wap fè enterimè de la sans jiridik avèm sa pa bon pa bliye pa bliye sa pa bon rilas met rilax mete men mete men la met la rilas. Jesus! Jesus! Talè dòk, kòm m wè son lòt dan ou bezwen rache, ban m al kot mari m, m pral mande l kòb paske travay sa w fè a, li merite kòb. M pral kote l pou l ban m kòb la. Wi! On lòt dan m bezwen rache, ou sou men w, an m al kote mari w, al kot mari w non. Gade, gade. On jèn ti pasyant, li konprann m bezwen rache on lòt dan. Ale vit, m ap tou pwograme m pou ou. M ap tou pwograme m pou m krache dan sosyal sa pou ou. Silvouplè, lè w vini, wa leve m. Si w wè m dan la somèy. Cheri, rann mwen sèvis. Mwen monte kabann nan, ou kouche. Paske ou konprann. Mwen menm pale avèk moun ki konprann. Oh, gad yon tenten mesye, ki bagay sa menm? Pasyan. E tout bon? Talè pastè, e pa wè zam sou mwen? Talè. Kòman w fè, ou fè w vann dan? E kalite doktè sa w ye a ou menm? E men, se deyò pou m ka regle bagay pasyan non. Kòman w fè, kòman w fè madanm m ap jere bagay dan epi ou ale jis nan tout la w ap manyen tete, kòman bagay sa ye la? Monchè frè m e pa fòt mwen. Kòman sa menm di m? Wi, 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 se atik 97 di kòd penal de premye okazyon ki di lè w ba yon moun fò w konsilte l. Menm ou menm frè m, menm ou menm frè m kòm gason, si w ta konn ka fè w mal fò m ta oblije manyen peni w. E de chantè pale.